mesye o, mesye o, mesye o. Gadon so. Monchè pitit fi m, ou gen rezon. Ou gen rezon. Ebyen m pral ba w sèvis, m pral ba w travay pitit fi m. O o. M konnen sa m fè a pa bon menm, men silvouplè patnè pa m, silvouplè patizan m, eskize m. Frè m, yon bagay ou gen nan ou menm, m ap chache l lontan big man, m ap chache l lontan wi men, m pa ka jwenn li. Monchè pè a, se yon ti malfektè. Ti malfektè a kareman, m ap pale ansanm avè l, li fè m konprann ke l pa pran nan bal. M pete de bagay nan tèt li, o o! Pè a, misye pa pran vre non. Misye pa pran nan bal la non. E pandansetan misye pa pran nan bal la kareman. Misye toujou gen yon vye bib anba bra l menn. Vye bib ki anba bra pran pòz se levanjil li ye, yon bagay serye. E pou otan, e vye pren l gen sou li menn. Gwo malfektè, travay mwen pa ka mache nan zòn nan non. Kèlkeswa travay m ap fè, tout devye wi. E misye k ap pede devye tout travay m ap fè. M pa konn sa m dwe fè, m pa konn sa m dwe fè. On bon malfektè l ye. Pè a, fò w fè yon bagay pou mwen jodi a. O o! Kisa? E pa ka vre. Pa ka gen de malfektè nan zòn nan. E sèl mwen menm ki pou malfektè zòn nan. Ki derespektan sa a? Ban m enfòmasyon de li sèlman. Ban m enfòmasyon de li senpleman, epi pandansetan, m ap montre l kisa m peze, m ap montre l kiyès ki mwen an. O o! Bouk la pa ka gen de malfektè. Sèl mwen ki pou malfektè zòn nan. Sèl mwen ki pou malfektè zòn nan. Pè Selès, Pè Papa nou ki nan syèl yo. Nan non Jezi Kris, mwen apwoche byen ba devan twòn de gras ou. Nou di w mèsi paske ou se Wa, ou se Mèt, ou se tout pou nou. Pa gen tankou ou. P ap janm gen tankou ou. Nan minit sa a, Senyè Dye Toupwisan, nou pa gen mo pou nou di w mèsi. Non, Senyè Dye, malgre tout sa nou fè w, malgre tout jan nou aji ki pa bon devan twòn ou, ki pa bon devan je w, men Senyè Dye, ou pa janm sispann renmen nou. Konpasyon w pa fini, mizèrikòd ou pa fini pou nou, men okontrè li renouvle chak maten, Pè Sen. Nou di w mèsi, Senyè Dye. Mèsi pou gras ou, mèsi pou favè w, mèsi pou lanmou w, paske ou toujou la pou nou, Senyè Dye. Mèsi anpil, Senyè Dye. Bon, pou byen di w, pè a, m pa konn twòp enfòmasyon de misye, men w konnen se yon grenn sal lari a m ye, se yon pa pè chay, yon konprann toupatou ke m ye. Misye toujou ap pase nan lari bò kay madan Estach la. Li pral legliz. Pran pòz li pral legliz. Ki legliz sa? Men pou otan toujou gon ti chemiz a kawo sou li. Sa pa janm chanje, pè a. Sa pa janm chanje ditou, yon ti chemiz a kawo. Ou konprann, li gen blan ladann, bagay. Non sa men e la l konn ap pase. Monchè pè a, se lè m di w sa, sa a m pa menm kwè l ap ka pran menm yon kout poud menm. Paske sa pa gen moun nan li. Depi w menm yon kout poud senpman twòp pou li. Èske w konprann? Pou fè sa mwen pè a. An! Se sa k fè moun pa vle vin travay lakay mwen ankò a. An, se derespektan sa k gen. A vin pran pòz ti levanjil li, ti levanjil pye sal li. An, e pran l al pran. Kounye a la, moun pa vle vin fè leson lakay mwen, pa vle vin travay lakay mwen. An, gen lòt malfektè nan zòn nan. M pral demoutre l. Pa gen pwoblèm, pitit gason m. Pa gen pwoblèm. Se mwen ou mèt ale. Ou mèt ale, epi m ap fè. Nan minit sa, Senyè Dye Toupwisan, mwen vin kote w nan lè sa, nan lye sa, Senyè Dye, pou m mande w fòs, pou m mande w kouraj, pou m mande w, Letènèl dèzame, pou m ret anba zèl ou, pou m rete nan pye w, pou m pa dekouraje, pou m pa kouri lwen w, Senyè Dye, detanzantan pou m vin pi pre w, paske se ou ki di nan pawòl ou, pi pre w se lavi, men pi lwen w se lanmò, Pè Sen. Nan minit sa, Senyè Bondye m nan, mwen remèt mwen ba ou, Letènèl dèzame. Nan minit sa, Senyè Bondye m nan, n ap chache, Dye Toupwisan, prezans ou. Nan minit sa, Senyè Dye Toupwisan, n ap chache, Letènèl dèzame, fòs lakay ou, Senyè Dye. Se vre, ènmi yo anpil. Se vre, difikilte yo ansanm avè w, Senyè Dye. Men nan lè sa, Papa, nou vin mande w pou double nou de fòs. Ba nou kouraj. Ede nou kanpe fèm, nenpòt jan sa ye, pou n fini nan men w. Nenpòt jan sa ye, pou n ret anba zèl ou, pou n pa janm dekouraje. Paske, Senyè Dye, se ou menm ki fòs mwen, se ou menm ki pwotektè m, se ou menm Bondye m nan ki kapab ban m gerizon. Se sèl ou menm, Senyè Bondye m nan, lè m nan prezans ou, Senyè Dye, mwen santi mwen byen, mwen santi mwen alèz. Senyè Dye, ede nou ret anba zèl ou. Se ou ki di nan pawòl ou, Venez à moi vous tous qui êtes chargés, qui êtes fatigués, je vous donne du repos. Wi, Senyè Dye, Letènèl dèzame, ban m repo a, paske se nan men w li ye. Wi, Letènèl dèzame, se nan men w repo a ye, Senyè Dye. M ap mande w repo a, Senyè Dye. Fè nou gras ou, fè n favè w, Bondye m nan. Kanpe pou nou, Senyè Dye. Nan minit sa, Senyè Bondye m nan, n ap mande w, Senyè, ban nou entèlijans, bon konprann, pou n ret lakay ou, paske se lakay ou pou n fini. Se lakay ou, Senyè Bondye m nan, ki gen siwo myèl k ap koule chak maten, chak aprèmidi, chak swa. Se lakay ou, Senyè Bondye m nan, nou jwenn tout sa ke n gen bezwen. Senyè Dye, fè n gras ou. Men chak sila, Senyè Bondye m nan, ki ap fè yon travay diferan lakay ou. Men pa gen pwoblèm non pè a. Tout bagay nan men w. Jere tout bagay. Paske ti malfektè sa a li pap vin pran pye sou nou nan zòn nan la. Li pap vin arive, m te ka di w, vin pran pòz yon bagay li ye nan zòn nan la pou l al vin pran malfektè a nan men w. Non monchè, li pa ka vin fè sa. E sèl ou menm ki grenn sal zòn nan wi. Ou pa konn sa? Sèl ou menm. Bon deja, pè a m ap bezwen yon bagay, yon ti bagay nan men w. Paske w konnen m ap fè yon travay kolosal nan zòn nan. Yon travay enpòtan, yon travay grenn nan mouda. M bezwen pou ban m yon pran m pa pran nan bal li paske ou konnen gen anpil moun ki sible m nan zòn nan ki pran m pou yon kòman m te ka di sa yo pran m pou yon grenn pou yon je a yon moun enbesil nan zòn nan ou konprann yon moun m te ka di w yo pa fye men pou otan ou konnen se yon bon travay yon bon travay kolosal m ap fè nan zòn nan m bezwen yon pwen nan men w la pou m pa pran nan bal pou m pa pèse menm pè a. Li te mèt salte a, te mèt sa yo rele, kòman yo rele bagay sa ankò? Ou ka di m ni ajan pè a. Li te mèt se ajan li te ye menm. Pou m pa pèse pè a. Sa w panse? Ebyen pa gen pwoblèm non pitit gason. O o! Ou konn kiyès? Ou konn kiyès ki Titon an deja? Ou konn kiyès ki mwen menm nan? An an! M pral moutre w. Men non pitit gason m, men, w ap pran sa, w ap bouyi l, w ap bwè l, e sa w tande a tou, tout bagay rezoud. O o, men ni pitit gason m. Enben, pa gen pwoblèm non, pè a. Ban mwen non, pè a. Pa gen danje, pè a. O! An, depi m nik bouyi l, mwen bwè, tout bagay fini. Sanmi, e sant lan gentan ap bonbade m pè a. Genlè l rèd anpil. Pa gen danje. On love pè a. Louvri zòrèy nou. Vin jwenn mwen. Koute byen sa m ap di nou. N a jwenn lavi. M ap siyen yon kontra ak nou pou toutan. M a ban nou benediksyon mwen te pwomèt David yo. Gade! Mwen te fè l chèf pou l te kòmande nasyon yo. Mwen te fè l sèvi temwen nan mitan yo. Gade! Ou pral rele nasyon ou pa t konnen. Nasyon ki pa t konnen ou pral kouri vin jwenn ou. Se mwen menm, Senyè a, Bondye w la, Bondye apa pèp Izrayèl la, k ap fè sa rive konsa, paske m ap leve ou anlè. Se. Mèsi wi Senyè, mèsi Granmèt. Dye Toupwisan, Dye fò e gran, Papa nou ki nan konsyèl yo. Ou menm ki Wa, ou menm ki Mèt, ou menm k ap renye a pèpetite, ou menm ki p ap janm sispann renmen nou, ou menm ki se tout pou nou. Nan minit sa, Bondye m nan, nan lye sa, mwen koube m pye ba devan ou, paske ou se Wa, ou se Mèt, paske ou se tout pou nou. Se ou menm ki pwoteksyon nou, se ou menm ki p ap janm sispann renmen nou, se ou menm k ap kanpe pou nou, se ou menm, Senyè Bondye m nan, ki p ap janm lage nou. Hein, ki derespektan sa. Imajine w, m nan yon zòn, mwen menm ki pa manje anyen frèt, kareman gon lòt malfektè nan zòn nan apre m. Gen yon moun ki nan zòn nan ki apre m, moun sa pa ka pi rèd pase m. An, m wè kiyès wi. M gentan wè kiyès. Paske se li menm tout lasent jounen ki nan zòn nan, yon bra tenten anba bra l, o wi, Jezi ap vini, Jezi ap vini, chache prepare w, mande sa moun nan pral prepare w pa konnen. Mwen menm m nan zòn nan la, hein, m nan zòn nan la mwen menm. Yo pa prepare pou mwen menm. Yo pa prepare pou mwen. Gadon w tenten mesye. Bon kote m pran la? Sa son derespektan. M pral kòmanse boule maji mwen. M pral kòmanse fè levenn mwen dèyè l nan mouda l. M ap moutre l yon bagay. Bagay sa pa ka fèt. Bagay sa pa ka fèt. Se mwen menm ki rele bòkò Titon an. Se mwen menm ki rele mèt Titon an. O! Si manman m pa t fè m, m t ap gentan fè manman m wi. Si papa m pa t vle mete m anndan vant manman m pou m te gentan desann atè, m ta fè yo tou de. Kounye a la, pou wè ti malfektè sa vini, pou l soti, pou l vin ban m deran nan bouk la. Apre mwen menm Titon, pèsòn ankò p ap vin renye nan bouk isi. Pèsòn p ap vin renye. An. Chak jou, se konsa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen, Titon an aksyon. Lage frap. Epi, degre m pral pi rèd toujou. Pi wo. O o. Ki bagay sa? Mwen menm Titon, m vin la, m vin adrese nou. Bagay derespektan sa ka fèt nan zòn nan, pou tande gen yon lòt moun ka vin renye nan zòn nan apre m nan, pa ka gen sa. Pa ka gen sa. Ebyen kounye a la menm, kèlkelanswa moun k ap bay dezòd nan zòn nan, k ap vin pran pòz yo se malfektè apre m nan zòn nan, e kèlkelanswa moun li te ye a, kounye la menm, al pran n mennen ban mwen. Al pran n mennen ban mwen. M pale nou, al pran n mennen ban mwen. Si n pa al pran n mennen ban mwen, ann parye, si pou m pa sèvi nou ankò pou n fè m konnen. Si pou m pa sèvi nou ankò pou n fè m konnen. Ebyen, manchèt sa, m plante l la. Pou l al tchatcha moun sa, si l pa ka pran n. Si l pa ka pran n mennen n ban mwen, e pou l tchatcha moun sa. M pale nou. Derespektan sa pa ka fèt nan zòn nan.